Lapè Bondye avèk nou. Ou menm ki te gen bag maryaj ke w te mete nan dwat ou nan dòmi pandan w t ap dòmi, ki te wè w ap fè bèl seremoni, bèl maryaj, men nan reyalite nan lavi, ou poko ka janm marye. Ou bezwen delivrans nan moman sa. Ou bezwen fè fwa w aji. Ou bezwen mande Bondye gras, libète pou libere de mari de nwi sa. Paske toutotan w pa libere de mari de nwi sa, de fanm de nwi sa, l ap difisil pou w gon mari nan vrè vi. Paske menm lè w ta fin marye avèk yon moun, espri sa yo, y ap kraze maryaj la, maryaj la p ap ka kanpe si w pa rete nan lapriyè. Paske pafwa, espri sa yo tèlman mechan, menm moun nan fin marye, menm lè pou l mete bag maryaj li nan vrè vi, yo fè bag maryaj la nan dwat kote pou moun nan met bag la, yo fè bouton leve ladan l, yo fè yon pakèt bagay, yo fè moun nan fè alèji nan dwat li, jis pou l pa mete bag maryaj la, epi oubyen bag la vin pa ka rantre nan dwat li ankò. Se yon gwo konba li ye. Maten an, Bondye ap delivre w.